Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a, Info Plus antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. E si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w pandan w ap gade videyo sa, pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje e pa bliye peze klòch notifikasyon an pou kèlkeswa lè m poste yon videyo pou w kapab jwenn li. Jodi a mwen vin pale nou de danje ki genyen nan itilize sòs pwa. Èske nou konn tande pale de gason k ap pase pwodui yo rele sòs pwa? Ebyen, pwodui sa se yon pwodui ki vann anpil nan peyi a, sitou nan Pòtoprens, nan men machann ki plis ap vann nan bis yo. Li difisil pou pa jwenn yon ti pake mare ak elastik tankou echantiyon pafen. Ebyen se li gason yo rele sòs pwa, se pa pwa yo konn manje a. Ebyen an nou gade kisa sòs pwa sa gen ladan l. Kisa sòs pwa sa ye? Ebyen pwodui sa a, gason pase li pou ka ogmante andirans seksyèl yo. Sitou gason ki jije yo gen pwoblèm bann. Lè yo pase li, gason an ka fè nenpòt inèdtan e menm plis. Ebyen, vrè non pwodui sa se Piedra China, ki se yon pwodui ki soti peyi Lachin. Se ak rès materyèl ki soti nan wòch peyi Lachin pou sa mo piedra nan ekspresyon piedra china li gen lòt non komèsyal toujou. Tankou an anglè yo rele li black stone, an fransè yo rele li pierre jamaïcaine. Eben nan peyi pa nou, non yo diferan, nou rele li pwa, sòs pwa, ti bere konsonmen, ti pafen selès, ti pafen rezidans, chak baz ba li yon non diferan. Kisa ki ladan li? Jiskaprezan poko gen yon gwo etid ki fèt sou li pou konn tout sa ki ladan li nèt. Men anpil rechèch avwe ke se rès rezidi wòch peyi Lachin, lwil mineral ak lòt pwodui pou anestezi peni gason an. An pasan, gen peyi ki entèdi li tankou Etazini, se nan kontrebann li rive nan peyi nou e chaje konpayi k ap fè fo pwodui a paske yo wè li vann anpil. Dèfwa mesye yo pran nan fo pwa tou. E kijan yo itilize li? Gason an jis pase yon ti kras nan tèt peni li epi byen asire li pran tout tèt la, answit tan yon ti tan pase lè li kòmanse cho mesye yo di pwa kwit, byen konsonmen, aprè yo konn lave peni yo lè yo jije li bon. Answit yo al frape epi yo asire yon bon inèdtan andirans. Men, an nou gade ki efè segondè sòs pwa sa genyen. Efè segondè sòs pwa sa, li bay gwo pwoblèm kadyo-vaskilè. Sitou gason ki soufri tansyon, maladi kè elatriye. E sa ki rive lè nou tande gen gason ki mouri sibitman nan kèk chanm otèl. Si gason an bliye lave peni li epi li al fè sèks a fi a san kapòt, li ka bay fi a enfeksyon, pikotman, gratèl, li ka deranje ekilib vajinal fi a. Fi ki pa konnen ki al fè ti bèf pou gason sa ka devlope gwo alèji lè sibstans sa a rive nan gòj li. Tout sibstans pou ogmante andirans devlope sa a ki rele depandans lakay itilizatè a, gason an pral santi l pa alèz lè li pa pase pwa, sitou si li pa vle fi a remake li pa ka bay menm randman an ankò. E konsa, li pral plede pase li pou li toujou ka parèt gason pèfòman e pi devan li p ap pran plezi nan sèks la. Se pa yon pratik pou gason pran kòm abitid sitou. si ou pa konn a kisa ou alèji e a kisa ou soufri. Si w konnen gen yon nèg ki renmen pase ti sòs pwa li, di l sispann. Tan pou w ap plede gaspiye lajan nan bagay ki gen gwo konsekans, pito ou mande konsèy nan men yon moun nan domèn nan e asire ou byen ke sa p ap deranje kò ou. Se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Abòne avèk chanèl la, e like videyo a, kòmante, epi pataje l ansanm avèk yon fanmi w, zanmi w, ou konnen ki renmen pase pwodui sa. Peze klòch notifikasyon an pou n pa rate youn nan videyo ke mwen gen pou m poste sou chanèl sa. Mèsi, se tout sa ke mwen te pote pou nou.